Vwazin, kòman w anndan w ap jere mouvman yo? Wi, vwazen. Ah, se sa konn. W ap degaje w. M ap fè yon ti aranjman anndan. E pa manje w ap fè, vwazin? Manje, manje m ap fè. Ah, non, m tande w di w ap fè aranjman. Manje, manje m ap fè. Ah, bon. Eh, ban m nouvèl la, eh. Vwazin m brile. An brile? E sa w konnen depi w nan kizin. Ban m nouvèl a Gaston non. M pa. Moun sa yo fè koze nan Etazini. Ah, m pa tande pale de li menm. Men m pa ri non, l ap mande m pou ou lòtrejou. Ah, pa nan m ba yon sèkèy. Ah, sa grave. Sa l mande pou mwen, li pa janm fè yon goud ban m. Sa w di m la? Ou konnen. Oh. Izaki, kijan w fè pa nan m sèk a parenn w la? Ah. E pa parenn w ye? M pa nan bay moun ki pap voye yon goud pou mwen. Chet, depi maten m pa tande Zaki non. Ban m rele. Oh, sa Izaki ap regle de son l poko pran apèl la. Telefòn m ap sonnen. Kizin mwen m te toufe diri a i kit kounya m al se pa. Se parèy. Wè se parèy vwazin. Ah ok. Gade, pa e, kite ke nan m wi. Kite ke nan m ap vini. Alo. Alo, Zaki? Alo. Cheri, kòman w ye? Oh, bèl bebe, mwen anfòm wi, e ou menm cheri? M anfòm wi, bebe. Ou manje? Bagay la pral grav wi. Wi cheri, m manje a. Vant an plen la, ou konnen. Manje yon ti manje. E ou cheri, ou manje? Wi, m manje cheri. Sa w ap fè la? Wi cheri, m la bay, ou konnen. M ap jwe yon mouvman la, m ap rele w talè, ok? M ben ok cheri, m ap tann ou, dakò. Pa vin fè moun yo kouri la non. Vwazin. Vwazin. Kot manje a? Manje. Blo sot vini la, Blo pi mal pase w m ba li wi. Sa vle di vwazin, ou pa kite manje a pou mwen ak tout ou wè se yon moun ki rele m nan telefòn. Vwazin te kite l pou ou Blo ki pi mal pase w, talè ou sot ap pale nan telefòn, kisa w te di? Wi cheri, m manje bay. M sot manje la, vant an m plen bebe, ou konnen. Ah, vant an m plen la, cheri. Mwen m pa konnen, Blo vini la, li pi mal pase w. Ou sot ap pale nan telefòn ou di w manje. Mwen m ba li, m pa konnen. M pa konnen non.